Bonjou, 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 kòman nou ye? Jodi a la se Wednesday, so, mèkredi. Pa gen anpil, biyè a poko tèlman pase moute wo, li te a 716, li pase avèk 746 dola. Yon ti kras ki moute sou li, but li toujou kenbe rèd pou mwad septanm avèk mwad oktòb, ale retou Santos, Santo Domingo, Punta Cana pou rive Belize, tikè a moute a 746 dola. Li gen yon ti bagay te 716 avan yè, li gen 30 dola sèlman ki pase moute sou li la. E gen jou yo ki toujou rete menm pri a. Gen jou yo ki toujou rete menm pri a, pa egzanp, jou ki gen disponib yo la se le 24, le 28, se sa yo disponib, apre tout lòt yo gentan full. But jou ki disponib nan mwa d'oktòb yo tou, tout mwa d'oktòb yo disponib. Tout mwa d'oktòb la ane disponib. Pa bliye w sou Masanbi, nou pa ajans de vwayaj, men nou menm nou ka ba w asistans lè w ap vwayaje. Si yon raketè ap fè yon vwayaj pou ou, oubyen li te gentan fè vwayaj la, li gentan, ou gentan ba l kòb pou fè vwayaj la. Mwen konseye w, mwen konseye w pran, mwen konseye w pran, mwen konseye w pran asistans Masanbi a, l ap enpòtan pou ou. Bòn nouvèl pou moun, paske nou menm nou ende konsa n ap travay, moun nou te bay asistans yo, nou t ap bay asistans Pewou a, yon grenn moun ki te pran asistans nan men nou, li ale. Lòt 12 moun yo, yo voye yo tounen Santo Domingo la. Yo Punta Cana la, lè konsa la. Paske ajans pa t janm pran apèl yo, ankenn anyen menm, moun sa yo Punta Cana. Lòt grenn moun ki te Costa Rica yo, sa k te pran asistans nan men nou yo tou, yo gentan Salvador la. Y ap pran vòl jodi a la avèk, y ap pran vòl a 4 è pou yo ale Belize, y ap antre Belize a 4 è jodi a. Ok, y ap antre Belize a 4 è jodi a. Y ap antre Belize a 4 è jodi a. Y ap antre 14, y ap antre Belize a 4 è jodi a. Apre sa, nou te gen avan moun ki te ale deja anlè, anlè nèt yo, moun sa yo gentan Mestik. Men misye di m konsa li pran anviwon 4 jou prizon, non 7 jou prizon nan raje paske raketè yo fè l pase yon kote, e li te pran yon ti prizon. Ba yo, fò nou konn aranje nou paske lè sou Masanbi w ye nou menm, nou toujou la pou nou di w tout bagay yo jan yo ye ya. So, se konsa sou Masanbi. Alo, nou wè flight, fò bat pou pa rate flight ki prale, w ap dòmi Salvador aprè midi a, demen maten w ap pran vòl, paske w p ap ka tan pran vòl la aswè a. E m p ap pran vòl aswè a, demen maten a 5 è m ap pran vòl la. Demen maten, ok. Gen nan moun Costa Rica yo tou ki gentan moute Salvador la, m t ap kominike avè yo. Ok, ok, ok. Yo Salvador la. But, moun Santo Domingo yo, m byen si m kontwole a konpayi a la, m wè yo prèske, petèt nan inè yo, y ap rive Santo Domingo. Ok, ok. Moun y ap voye tounen yo. Ok, ok, ok. Sa di, kat, yeah, met asi, met cho, lè w rive nan, lè w rive Salvador, pou konnen nan gate w ap tcheke a, ou konnen kòman bagay yo ye nan gate w ap tcheke a, gade pou wè boarding nan, nan ki boarding pass ou ye, nan kote w ap tcheke, pou w ka ale nan gate la pou w pa pèdi flight, Tropic Air. Enben, dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm. Nou kontan, nou kontan w te pran asistans nan men nou tou menn pou nou te travay avè w, e pou jiskaske w Belize nou p ap gen pwoblèm, pou jiskaske nenpòt kote w ye, w ap toujou ka ba, nou ap ka toujou rele nou jiskaske w rive a destinasyon. Yeah, dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Nou te kontan travay avè w. Dakò. Dakò. Yeah, sa se sèl grenn moun sa ki pran asistans nan men nou. Nan moun Pewou yo. Ebyen, l ale. Lòt 13 moun, lòt 12 moun yo retounen. Ajans pa pran telefòn, bouyay, pale anpil. Yo retounen. Moun Sirinam yo, gon ajans, gen plizyè ajans ki ap fè yon vwayaj pou Sirinam. Yo lwe Skype, yo pran moun yo Pòtoprens, pase Sendomeng avè yo, ale lage yo Trinidad epi, yo fini, yo voye kò yo ale. Trinidad, imigrasyon Trinidad bay moun yo yon viza 3 grenn jou sèlman. Gen moun ki te gen kòb nan men yo, y al nan otèl. Moun ki pa t gen kòb nan men yo a, ajans yo te gentan koupe pòch yo, pran kòb pòch la nan men yo a, moun sa yo, yo gentan nan wout pou retounen. Yo gentan tcheke la a, 35 moun yo gentan tcheke pou yo kite Sirinam pou yo tounen Ayiti. Pou yo voye yo tounen Ayiti. Pou yo pa Sirinam non, pou yo kite Trinidad, di, pou yo voye yo tounen Ayiti. So, an pakèt pwen k ap diskite la a, ou pa bliye w sou Masanbi, e Masanbi, Fondasyon Masanbi ap frape rèd. Lè w pran asistans nan men fondasyon sa a, so se yon bagay ekstrawòdinè. Ou ka nenpòt kote, ou pran asistans nan men nou. So, pa bliye moun ki ba nou chans, ki sponsò nou pou Fondasyon Masanbi a, li se Marie k ap viv Etazini. Nou se Exantis Louis k ap viv Sendomeng, Do you speak English Sendomeng, Christine Julien Ayiti, epi nou gen Lazarre Jean Roland Lazarre k ap frape rèd Fontamara, se moun sa yo ki ba nou asistans, ki ba nou sponsò, avèk tout moun ki pran asistans yo tou. Nou gen Angel, yon polis dominiken, ki Santo Domingo, yon polis dominiken ki se dorijin ayisyen, moun sa yo se yo menm ki kore fondasyon Masanbi an. Yo nan fanmi an rèd, nou gen Nicolas, Nou genyen Yves, nou gen tout moun sa yo ki mete men avè nou pou nou wè kòman nou ka fè plis twalèt lekòl yo, avèk ou menm ki pran asistans, avèk ou menm k ap pataje chak jou k ap pataje chanèl la. Pataje videyo sa yo pou plis moun wè yo, pou raketè yo ka gon ti fren. Raketè yo pran yon fren. Pase nou pa, videyo pa tèlman pataje. Se yon sèl videyo m wè m te fè sa ki te make biyè a te 716 dola, ki fè 1000 views nan yon jou. A di la, si nou gen 5 videyo konsa n ap pataje yo, 1000 views pa anyen, men pou mwen menm e premye fwa nou wè yon videyo konsa fè 1000 views. Videyo short mwen yo, ti videyo wè dire 15 segond mwen yo. Yo konn fè 10 000 views nan yon jou, 20 000 views nan yon jou, men se pa Ayisyen ki gade yo, se lòt nasyon ki gade yo. E se pou sa, nou menm n ap di w, lè w pataje chanèl sa, ou fè yon lòt moun wè l, yon lòt moun ka sove ka a, li ka pa al tonbe nan pwoblèm moun sa yo tonbe yo. Moun Costa Rica yo te pran asistans tou, yo avanse, yo kite Costa Rica la, yo Salvadò, y ap antre Belize apremidi a avèk 5 è. Gen moun ki rele nou pou nou ta ba yo asistans pandan yo gentan Trinidad, nou pap ka gentan ba yo asistans paske moun sa yo te gentan ba yo yon viza 3 jou sèlman, yon kat tchouchoumbe, epi se vòl chatè, se pa vòl komèsyal, bagay sa se yon pakèt bagay li ye o nivo moun ki tonbe, ayisyen ki tonbe Trinidad Tobago yo, ajans yo lage yo la epi yo vole gagè. Epi. Nou genyen tou 100 000 goud ke Fondasyon Masanbi a fè avèk moun ki pataje chanèl Masanbi a plis. Se 23. 23 la a, moun k ap genyen an se 100 000 goud ke l ap jwenn. Dezyèm moun nan ap genyen 50 000 goud. Fondasyon Masanbi a, Masanbi sou Facebook, pataje l. M wè nou pa pataje Facebook la menm. Pataje sou Facebook, pataje sou YouTube, se konsa nou menm nou a avanse. Pa bliye biyè a li vin pase avèk 746 dola, li pa tèlman wo menm, men dat se menm dat yo sektanm a oktòb. Men tout dat sektanm yo gentan vann sèlman 28 a 30 ki rete la ki disponib. Apre sa pou se oktòb la, tout oktòb la lib, ou ka achte biyè de premye oktòb jiska 29 ou 30 oktòb. Tout zòn sa yo, yo lib, yo free. Pa bliye nou menm nou pa ajans, nou pa mande w on goud. Sèlman w pran yon asistans, ou peye fondasyon an asistans, ou bay, ou fè yon don a fondasyon an, epi nou menm nou ba ou bakòp sa yo rele travay la. So, se konsa nou menm nou travay. Ou ba fondasyon an on bakòp, nou menm nou ba w on bakòp. Amerikjet ap frape rèd la. Gen anpil moun k ap di, Y ale Sendomeng, y al mande achte biyè, yo pa vann yo, paske yo pa mande yo viza, yo mande yo viza pou Salvadò. Ban m di w, konbyen Ayisyen t Salvadò la ki bezwen viza tranzit? Pa gon grenn Ayisyen t pase Salvadò t bezwen viza tranzit. Gen, gentan gen plis ke 300 a 400 Ayisyen t pase Salvadò. Yo dòmi Salvadò fè 2 jou. Pa janm gen youn yo mande viza tranzit. Salvadò pa mande viza tranzit. Costa Rica pa mande viza tranzit. Pewou poko mande, yo poko mande viza tranzit. Si y ap mande l, m pa konn non dat. Yo pa ka mande viza tranzit. Yo pa mande viza tranzit. Sa, si ou menm w ale, w al achte l, bon, sa se ou menm ki konnen kòman yo fè l, men ou ka achte biyè w elektwonik epi w vwayaje. Dominiken an li menm li gen dwa di w sa l di w sa pou tande, sa ta renmen tande, paske Dominiken yo avèk Ayisyen, ou konnen moun sa yo toujou nan yon pouse moute, pouse desann. So, ok, kisa ki gen aktyalite ankò? Sent Kitè Nevis, aktyalite ki gen bò Sent Kitè Nevis la, Sent Kitè Nevis ap fè preparasyon pou l bay renouvle moun ki te fè viza yo ki te an bon kondisyon yo. Moun sa yo, y ap renouvle pou yo la. Y ap fè yon jan pou yo renouvle viza yo pou yo. Anguila di moun ki fè aplikasyon pou Anguila yo, ki te ba yo, y ap reyaktive yo la premye semèn septanm. Tout aplikasyon sa yo ap reyaktive ankò, pa gen yon goud ke w ap peye. E viza y ap ba w la, 3 mwa sèlman w ap ka rete sou sòl la avè l. Apre 3 mwa, menm lè viza se viza 1 an, apre 3 mwa, w ap oblije retounen sou bò tikè w la, ant Santo Domingo oubyen Ayiti, apre sa pou w retounen ankò. A di w p ap ka fè plis ke 3 mwa sou sòl la. 90 jou, ou retounen lakay ou epi w retounen ankò. Ou fè 90 jou ankò, si viza se pou 1 an li ye, 1 an ou p ap ka ret bloke nan peyi a pandan 1 an. Sa se sa n ap ba w nou menm. Se nou pou tande e se nou pou gade paske se nou k ka ba w sa k ap bon pou ou a. On ajans p ap di w sa la. Pa gen yon ajans ou mèt tchwe yon ajans, pa gen yon ajans k ap ba w sa la, k ap di w konsa, men kisa yo di. Ajans la ap toujou di w ou ka fè 100, ou ka fè 100 tan la, ou ka fè 200 tan la, ou ka fè 300 zan la. Men l p ap janm ba w vrèman reyalite a. Nou menm, nou menm nou ba w reyalite a. So, nou ba w reyalite a, nou di w sa ki posib la. Si w vle tande sa k ajans la ap ba w la li menm, tande l. Men nou menm, nou fè lesansyèl, nou ba w, nou fè lesansyèl, nou di w sa sa ki posib la. So, wè, se sa Anguilla mete li, Anguilla di konsa li menm. Ou pa gen pwoblèm pou moun y ap ki pral jwenn viza yo la a. Moun ki pral jwenn viza yo. Moun ki pral jwenn viza yo, y ap ka jwenn viza a. Y ap ka jwenn viza a pandan, y ap ka jwenn viza a pandan, pandan, y ap ka jwenn viza a men y ap ka fè 3 mwa sou sòl la. Yo p ap ka fè plis ke sa. But nou ka, nou te kontan avè w jodi a Masambi. N ap jwenn avè w nan yon lòt videyo ankò. N ap gentan pou nou planifye tout lòt bagay yo. Tchaw tchaw. Pataje, like, fè kòmantè sou chanèl Masambi an.